Salut salut zanmim yo kòman nou ye map di nou byenveni sou chanèl Maxello Civil lan pou moun ki pa konnen non pam se Chelsea se yon plezi pou nou ansanm jodi an pou yon nouvo videyo videyo jodi an se kijan ke mwen fè perik sa ki nan tèt mwen an mwen konnen nap renmen videyo a mwen prase pataje l ansanm avè nou pou nou ka aprann fè tou ok nap pran yon poz nap tounen talè. Pandan poz la pwofite enskri nan chanèl la pou ka toujou jwenn videyo yo lèm poste yo. Ann ale pou videyo a, sa se alonj yo. Ke mwen te poste yon videyo deja pou m montre kijan nou trese alonj sa yo, li sou chanèl la. Si w poko wè l, lè w fin gade videyo sa w ka al gade l. Sa se kote ke m ap mete alonj yo nan bone a. Mwen mete bone a nan tèt pope a, epi mwen menm mwen ap ranje alonj yo aprè sa pou m al koud alonj yo. Se yon travay anfen, se anpil travay men timoun depi w gen yon lanmou pou li, w ap reyalize l kanmenm. Byen ke pa gen tan, avèk pasyans w ap reyalize l. Se yon rèv li ye, depi w gen pwojè pou li, depi w gen pasyans ou renmen l, w ap ka reyalize l. Mwen pase pataje videyo sa ansanm avè nou. Ou menm ki ta renmen eseye, eseye fè tou, dakò? Se pa yon bagay ki difisil. Eseye depi w gen pasyans w ap fè l. Nou kapab wè nan videyo a kòman ke m ap ranje alonj yo nan tèt poupe a. Paske se yon perik ki p ap gen lace, mwen mete très yo yon ti jan devan pou lè ke m ap mete perik sa nan tèt mwen pou li parèt kòmsi se yon penyen ki nan tèt mwen. Ou konprann? Kòmsi se yon penyen, se yon très ki nan tèt mwen. Konprann? E sa fè mwen mete li yon ti jan devan. Mwen mete très yo yon ti jan devan nan tèt poupe a, nou kapab wè sa. Nou wè ke men jan mwen ranje l, mwen ranje l nan liy, mwen ranje l sou liy. Kounye a mwen pral kòmanse koud. Mwen itilize egwi an koub sa paske mwen pi alèz avè l. Ou menm ki p ap ka itilize l, ou ka achte lòt egwi ki tou dwat yo, dakò? Nou kapab wè ke m ap koud, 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 m ap koud. Anpil travay, anpil travay, men mwen reyalize l kanmenm. Wè, m ap koud, m ap koud, m ap koud. Nou kapab wè ke m ap koud, m ap koud. Se yon mouvman, se yon mouvman ke m ap fè. Mwen oblije akselere videyo a paske m pa t ap ka pran tan pou m montre nou li dousman. Mwen retire tout ti bagay ke m te mete pou kenbe alonj yo paske mwen te fin koud li. Kounye a mwen gentan ap fè lòt bò a. Mwen pa t montre nou lòt bò a, mwen te fè yon sèl bò ansanm avè nou pou videyo an pa t twò long paske m pa vle pran anpil nan tan nou medam. Pa bliye enskri nan chanèl la, like videyo a, kòmante pou plis videyo. Epi men kounye a la mwen pral fè dèyè yo. Nou wè kote ke mwen mete mak kreyon an blan, se tout kote sa yo mwen pral mete très. Mwen pral fè très, mwen fè perik lan byen founi. Sa se alonj sa mwen itilize, Super Chiche. Li vrèman bon. Alonj sa li bon tankou se yaki Ayiti a. Li vrèman bon, li rèd, li trese bèl. Mwen pral koupe li, mwen koupe alonj lan paske m pa t fè yo twò long, m pa t ap fè perik lan twò long. Mwen koupe alonj lan pou m al fè très pa dèyè perik lan, pa dèyè bone an nan perik lan. Mwen ap fè pwent lan a file, pou moun ki konn penyen, kapab konprann mouvman sa ke m ap fè a. Yon fason pou lè m ap trese l, pou très la, e pou pwent lan ka fen. Mwen te fin fè pwent lan a file, epi mwen pral pase yon bwòs pou m bwose l. Kapab wè ke m ap pase bwòs la pou m bwose l. Epi mwen pral kòmanse fè très yo. Mwen pral kòmanse fè très yo. M te vle perik lan founi. Nou wè kijan ke mwen mete ti mak lan. Mwen mete ti mak an blan. Nou wè kijan ke mwen mete yo pre lòt. M ap bwose alonj lan. M ap bwose l. Apre sa mwen pral divize l pou m fè très la. Nou wè kòman pwent lan vin ye? La mwen pral divize l branch pa branch. Mwen pral pase l avèk yon egwi, egwi kwochè. Mwen ap pase l nan bone a. Nou kapab wè, mwen pral pase l nan bone a. Mwen fin pase l nan bone a, kounye a m ap rale l. Nou kapab wè mouvman ke m ap fè an. Mwen rale l. Epi mwen pral pran yon lòt mèch ankò pou m kòmanse fè très mwen an. Nou wè li? Kounye a mwen pral mete l sou li, mwen depoze l sou li. Epi mwen pral kòmanse trese. Mwen pral kòmanse fè très la, nou wè. Nou kapab wè ke m ap kòmanse fè très mwen an la. M ap trese, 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 m ap trese. M ap trese, m ap trese, m ap trese. Wouh! Anpil travay, anpil travay timoun men anfen, m di nou sa, perik lan soti bèl. M pral montre nou li, m pral montre nou li, m pral mete l ansanm avè nou pou nou ka wè tout bagay. Se pa sèlman di m ap di, mwen pral montre nou tout bagay nan videyo an, kijan ke mwen fini l, kijan ke mwen fè tout bagay. Nou wè ke m ap trese l, mwen fin trese l epi tou. Mwen lè fin trese l tout epi mwen vin montre nou kijan ke mwen fini pwent yo. Kijan ke mwen fini ti pwent lan. Nou pral wè kòman ke mwen fè ti pwent yo. Mwen trese l jiska nan pwent lan. Mwen fè l byen founi, tout espas sa yo n ap gade a, mwen mete très ladan tout, mwen pa kite okenn espas. Byen ke mwen pa t montre l nan videyo a, men mwen mete tout, mwen mete très nan tout espas sa yo ke n ap gade a la. Paske mwen te vle perik lan founi, founi, founi. Lè w mete l nan tèt ou pou l tankou se yon penyen ou sot penyen. Pou moun pa wè, se ou k pou di yon moun se yon perik li ye, ou konprann? Se ou k pou di yon moun, se ou k pou mete yon moun chita pou di, a, se yon perik ki nan tèt mwen an. Donk kite lè moun nan fin di, mezanmi tèt ou bèl pitit. Nou wè li kijan li ke li founi, li byen founi. Nou wè l enpe manke founi paske se nan yon tèt poupe blan li ye, n ap toujou wè l parèt e fè a parèt anba bone a. Men li vrèman founi. Nou kapab wè sa. Li vrèman founi. Men devan an, devan an se konsa l sipoze ye. Mwen mete l, men kounya la, kounya mwen pral mete l ansanm avè nou. Nou wè ke mwen mete yon bone nan tèt mwen. Tèt mwen penyen ti très. Li pa penyen ti kouri non timoun, li penyen ti très, m pa t ka fè ti kouri. M penyen tèt mwen ti très epi mwen pral mete perik lan nan tèt mwen. Nou kapab wè, nou wè li. Vrèman bèl, se vrèman bèl. Se a felisite, a felisite. A felisite. Lè w fè yon bagay ou sipoze, ou menm tou ou sipoze wè l bèl. Avan yon moun di w li bèl, ou sipoze wè l bèl tou ou menm. Si ou menm ou pa wè l bèl, lòt moun nan p ap wè l bèl. Mwen menm mwen wè l bèl, m fyè de li. Nou wè ke m ap mete l nan tèt mwen. M ap mete l nan tèt mwen, nou pral wè kòman l ap ye. M trè seryez. M trè seryez nan videyo a. M pa ri non timoun. Jan m renmen ri epi m pa ri. M pral ri non. M pral ri nou konnen m renmen ri. M pral ri, poze nou, m pral ri. Men ni, men ni, m fin mete l nan tèt mwen. M fin mete l nan tèt mwen epi m ap ranje ti sa yo, ti pwent sa yo. Ti pwent sa yo se ou menm ki kòmande yo. Ou ranje yo jan w vle. Ou vle mete yo tou dwat, ou mete yo tou dwat. Ou vle fè koub ansanm avè yo, fè stil avè yo, ou fè yo jan w vle. Se ou menm ki kòmande yo. Se konsa yo sipoze ye pou lè w mete perik nan tèt ou pou l parèt se yon très ki nan tèt ou. Nou wè jan ke mwen te mete bone an pa, bone ki nan tèt mwen an, mwen te mete li, mwen rale l dèyè, yon fason pou devan tèt mwen ka parèt, plim devan tèt mwen kouche. La m ap ranje l, mwen fini. M te di nou m pral ri. Non sèlman m ap ri, m ap danse, m tout. Nou kapab wè, men ni, men dèyè a, mwen ap montre nou dèyè a, se byen founi, byen founi. Fò di se yon très ki nan tèt ou. Ti bak blan nou wè ki parèt nan bone a, se pa anyen, se kreyon m te pase a. Se kreyon m te pase a, m pa retire l. Men si m ap lave perik lan, m ka retire l. Men yo pa sòti, li pa grav. Li pa grav. Epi m te al fè ti dekorasyon sa yo ladan l, mwen te mete ti bagay an nò sa yo, mwen mete, kòman yo rele sa ankò? Anèls, mwen mete anèls ladan yo. Mwen aranje yo byen bèl, mwen aranje li byen bèl. Epi m ap danse, m fè ti danse pou zanmi m yo. Pa bliye enskri nan chanèl la pou plis videyo, pou nou ankouraje chanèl sa grandi. Sa se dèyè perik lan, sa nou wè byen founi, fò di se yon kout peny ki nan tèt ou vrèman. Sa nou wè, sa nou wè. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Men li, men li. M ap danse. M ap danse, mari m ap ri. Lè m ap fè makak konsa, li pa gen vant pou l ri, timoun. Bon, timoun, se te yon plezi pou nou ansanm avèk, pou nouvo videyo sa. M ale, m ale. Tchaw, tchaw, tchaw. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Enskri nan chanèl la pou plis videyo. Peze bouton wouj la. Tchaw.